Moïse Jean Charles pale e li anonse gwo manifestasyon Pou bèl chemiz ki sou nou lan, ni pou lendi pantalon 17 bèl bèl. Oktòb ki ap pwente la, ki se dat Finalman, Moïse Jean Charles pale. Salye pèp ayisyen an. Demen si Dye ve, se rèl Kamakorèl. Aprè konferans de près li te fin bay nan Kap Ayisyen, kote demen si Dye ve 17 oktòb la, li ap nan vil la nan kad kontinite mobilizasyon. Antouka, nou ap swiv kote sa ap mennen nou, men lidè de goch la, Moïse Jean Charles, li di l p ap bay vag toutotan Ariel Henry pa tande larezon. Yon lapolis lach met ansanm avèk atache ki abiye an polis, yo tiye moun. Sèl Okap Ayisyen yè, yo asasine 3 moun. Yo voye plizyè dizèn moun lopital. Nan kapital lan, yo tiye 12 moun. Yo blese 40 moun ki twouve yo lopital. Sa vle di, Ariel Henry. E toutfwa, Moïse Jean Charles ki ap pale kòman yo ap asasine moun sou pretèks se lapolis e ki plis sanble ak gang, paske selon lidè de goch la, yon polisye pa ta sipoze gen jan de konpòteman sila yo, e li di li ap rete sou beton an jiskaske Ariel Henry li menm li deside ale. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vin pale avè nou, m vin pale avè nou pou m di nou, chak fwa nou an danje, pa kite lakwa vin lakay nou. Nou jodi a, on pèp ki grangou, on pèp ki nan mizè, on pèp ki tounen zonbi anba presyon ekonomik, presyon diplomatik, presyon politik, presyon sosyal, presyon sikolojik. Èske n ka rete pou n ap gade? M vin denonse devan lemonn antye sa lapolis nasyonal ap fè nou jodi a anndan peyi a. Lapolis nasyonal, lapolis nasyonal, ekoute, lapolis nasyonal, kouzen nou grangou, sè nou grangou, papa nou grangou. Yon pèp ki grangou tankou papa w, tankou sè w, tankou fanmi w. Yon pèp ki grangou, ki pa kapab ankò, k ap revandike dwa l, w ap masakre l. Èske nou pa wè se yon bann lach nou ye? Yon pèp ki pa atake w, yon pèp ki pa tire sou ou, yon pèp ki nan lari, w ap tire sou li a wotè dòm, ou blese yo. Maten an, nou vin anonse nou pral depoze plent pou yon seri de moun. Nou pral depoze plent pou Ariel Henry. Nou pral depoze plent. M t ap tande kèk polisye ki di Rosemila, ansyen majistra Akayè a, se li k pote kòb ba yo pou tire sou moun. M tande vwa ki di Rosemila voye kòb ba polisye yo. M pa janm fè sa pou m ap site non moun nan konferans. Pèp ayisyen, lè n gade sa moun ki bò kote Ariel Henry ap fè, m pa kwè peyi a ta pral rive la, sa moun sa ap komèt. Men pèp ayisyen, oubyen nou mouri, oubyen nou viv tankou moun anndan peyi a. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, ekoute, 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 pèp ayisyen, m pa janm repete pawòl sa yo. Pèp ayisyen, ke sa ki lòt bò, ke sa ki isi, tout sa k pral pase anndan peyi an, piga yo di se lidè politik, piga yo di se Moïse Jean Charles, piga yo di se pitit Desalin, piga yo di se lòt moun, se lapolis nasyonal avèk gouvènman defakto a ki responsab tout sa k pral pase nan peyi a. Pèp ayisyen, minis yo twò alèz. Pèp ayisyen, flatè k ap sipòte gouvènman Ariel Henry an, yo twò alèz nan peyi a. Pèp ayisyen, trake moun sa yo anwo, trake moun sa yo anba, trake Ariel jiskaske li kite tèt peyi a. Pèp ayisyen, se pou n konnen chak fwa sistèm nan an danje, e avan m di sa m pral di a, m pran letan pou m remèsye entènòt nou yo. M pran letan pou m remèsye jounalis pwogresis ki nan medya tradisyonèl yo. Se pou la premyè fwa nou dezabiye sistèm nan. Sistèm nan te konnen l konfòtab. Jodi a nou montre yo pa anyen. Jodi a, semèn pase anwo yo, yo t al devan Konsèy Sekirite pou y al pran men leve pou vin arete moun anndan peyi a. Pitit Desalin yo, nou kraze sa atravè yon batay diplomatik n ap mennen. Jodi a ankò, nou pral montre Ariel se yon gouvènman defakto l ye. Li pa gen okenn enfliyans nan mond lan. N ap pral fè bèk atè ankò e n ap dezabiye l. Tande byen pèp ayisyen, m ap pale avèk kominote entènasyonal la. La communauté internationale, se pou n konnen, gouvènman sa ki la a, yon gouvènman dopresè, yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman defakto, yon gouvènman kowonpi, li pa gen lejitimite pou l mande twoup antre nan peyi Dayiti. M ap anonse peyi an, pitit Desalin gentan ekri la Grande Chine. Pitit Desalin ekri peyi Larisi pou nou di yo. Pou nou di yo, gouvènman ayisyen ki la a, se yon gouvènman ilegal, yon gouvènman dekriye. Pèp ayisyen ba l kanè deja. Li pa gen otorite pou l kapab mande twoup etranjè vini nan peyi nou. Li mande twoup yo, se pa pou lòt bagay, pou pwoteje enterè loksidan, pou pwoteje enterè Tonton Sam, pou pwoteje enterè mesye bank yo, pou pwoteje mesye ki gen monopòl yo, pou pwoteje mesye ki kontwole kredi yo, pou pwoteje mesye ki kontwole lajistis, egzekitif e tout antite Leta. Ebyen jodi a, yo pase 200 zan y ap fè nou manje tè, yo pase 200 zan y ap fè nou manje pay, yo pase 200 zan nou pa gen lopital, 200 zan nou pa jwenn dlo pou nou bwè, 200 zan n ap pase pay an Repiblik Dominikèn, 200 zan y ap imilye nou. Jodi a, m vin anonse lemond antye, toutan yo pa rann tèt yo, toutan Ariel pa demisyone, toutan bank yo pa tande nou, yo p ap gen somèy. Yo p ap gen somèy. Pèp ayisyen, retire somèy Ariel Henry, retire somèy pdg bank yo. E si anbasad yo anmède nou, y ap kontinye sipòte Ariel, n ap fout yo deyò nan peyi a. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, maten an, nou vin di tout moun, nou menm pèp ayisyen, si loksidan pa wont, nou p ap wont pou li. Nan sans sa a, ou wè nou poko janm di atake enterè loksidan. Si loksidan nwi nou, ebyen, n ap mete yo nan menm sak avèk Ariel, nan menm sak avèk mesye bank yo. Se sa k fè, maten an, lè m gade volim moun ki pran bal yè nan vil Kap Ayisyen, lè m gade on gaz, gaz yo bay lan, se pa gaz pou yo bay a sivil, se gaz nan epòk lagè, se yo itilize yè o Kap Ayisyen avèk nan kapital la. Pèp ayisyen, m vin anonse nou, demen maten, apati de 10 è, n ap nan vil Kap Ayisyen e n ap nan tout 4 kwen peyi a. Men, m ap di moun Okap, jodi a, m wè sa k ap fèt la. Men, lapolis la ap rive yon kote, si l pa jere tèt li, se li k ap peye pou boujwa yo. Se sa m te vin di. Maten an, m vin di peyi an, demen maten, a 10 è di maten, n ap nan Nòdès, n ap tou di Nò. M tou lanse yon apèl bay tout moun ki nan diferan komin nan depatman Nòdès peyi an, demen maten a 10 è di maten, yon gwo manifestasyon nan Tou di Nò. Okap Ayisyen p ap chome, kapital la p ap chome, men jedi maten, Moïse Jean Charles, n ap antre nan kapital la. N ap antre nan kapital la pou kisa? Pou n anonse 17 oktòb, dat menm mechan sa yo te tiye papa Desalin. Nou pral debake demen maten nan Tou di Nò. Le 17, nou prale drèt douvan anbasad amerikèn pou n al pale ba yo. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vle di nou, pawòl n ap pale yo, lè gen moun ki gen yon boul asye nan zòrèy yo, lè gen moun ki gen konpòtman bèbè, ki gen konpòtman moun ki soud, gon jan pou pale avèk yo. Nou yo pa vle tande nou, y ap mande nou trèv. Jodi an, nou vin di yo, trèv nou, se gate bagay la nèt, oubyen nou viv, oubyen nou mouri. Paske Ayiti pa ka rete paradi pou 8 fanmi, epi nou menm, menm dlo nou pa jwenn pou nou bwè. Jodi a, nou detèmine, moun k ap resevwa manje, moun k ap resevwa lajan, pran lajan yo, pran manje yo, fini nou fini, lage nan dèyè yo pi rèd. E se sa m te vin di nou jodi a. Sepandan, m ap di nou sa, m ap di nou, lè gen moun ki malad, lè gen moun ki pral lopital, lè gen moun, ti machann k ap pase, ba yo pase pou nou. Ba yo pase pou nou. Lè gen moun, se anbilans ki moun yo ye. Anbilansye yo, yo toujou bezwen wout lan pou yo pase pou mennen moun lopital. Ba yo pase pou nou. Men, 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 quand il s'agit, quand il s'agit de mèt sistèm nan, pa kite yo sòti. Ou wè jodi an, yo gen lajan, yo pa ka al nan plaj. Yo gen lajan, yo pa ka al pran plezi. Yo gen lajan, yo pa ka sikile. N ap kenbe yo la. M konnen sa fè nou mal, pèp ayisyen. M konnen sa frape nou fò. Men, pèp ayisyen, m ap repete l pou nou ankò. Si n gen malè nou lache, se fini pou nou. Jodi an, nou wè sa ap fè nou. Ebyen, se paske nou rive nan plè malad la. Nou rive nan maleng nan. Nou poko te janm rive nan maleng nan. Se jodi a nou rive nan maleng nan. Yo te di, se lajan nou gen nan men nou. Otomatikman nou fè yon semèn, n ap kanpe. Men sètfwasi, jan m wè bagay la ye anndan peyi a, yo dwe pran leson. E, si Ariel pa demisyone, si nèg bank yo pa demisyone, tout malè ap rive anndan peyi a. Tout malè ap rive anndan peyi a. M te tyen maten an pou m di nou, pou sa lapolis fè yè la, nou pa ka chome e m mande tout moun nan kat kwen peyi a kontinye mobilize jiskaske mesye bank yo tande rezon, jiskaske loksidan tande rezon e jiskaske Ariel Henry tande rezon. Pèp ayisyen ki nan kat kwen peyi a, ke moun ki twouve yo nan sid peyi a, patikilyèman Okay, ke moun ki twouve yo nan depatman Grandans peyi a, patikilyèman Jeremi, Bonmon e lòt zòn tankou Mafran, m ap di yo pa kanpe mobilizasyon an. Okay cheri, m ap pale avèk moun tou ki twouve yo nan sidès peyi a. Lè w ap gade Jakmèl, m ap di yo pa kanpe, pa kanpe. Nòdès, felisitasyon! Lè m gade dimansyon batay ki nan nòdès peyi a, lè m gade Kap Ayisyen, Kap Ayisyen cheri, m renmen nou anpil. Nou menm ki te kouche libète, nou menm ki te kouche endepandans peyi a, nou menm ki te leve soulèvman an, fè l pran tout peyi a, kontinye goumen pou n defann diyite nou e pou n defann listwa e pou n defann zansèt nou yo. Jodi a, nou pa ka pa remèsye moun Leyogàn, moun Gran Gwav, Ti Gwav, moun Kafou e moun ki nan zòn metwopolitèn nan, Dèlma cheri, Petyonvil, yo tout kanpe, Taba, Kwadèboukè, Site Solèy, kontinye goumen. Akayè, Akayè, m konn ki presyon n ap pran, men kenbe la, kenbe la, Kabarè, epi tou, Gonayiv! Felisitasyon Gonayiv! Felisitasyon Senmak! Felisitasyon moun k ap tande m Plato Santral! Nou wè kisa nou te fè lòt jou? Se pou la premyè fwa Nou t al Plato Santral, moun Plato Santral soti konsa nan lari. Pòdepè kanpe! Epi m sot ap vini la a, m oblije desann chak 100 mèt, m oblije desann machin nan pou m kapab pran yon moto pou m kapab rive la. Jodi a, m pa ka pa remèsye pèp ayisyen an ki konprann nan ki dilèm yo ye. Pèp ayisyen an, nou an danje. Defann tèt nou. Pèp ayisyen an, pitit nou p ap ka ale lekòl. Pèp ayisyen an, pitit nou p ap ka manje. Pèp ayisyen an, nou p ap ka viv si n lache batay sa a. Dyaspora! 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 Felisitasyon pou nou. Voye sipòte tout katye lakay nou pou batay la kontinye. Ke Bondye beni peyi Dayiti. Pèp ayisyen, batay la p ap kanpe nan wout jiskaske nou fè viktwa sa a. Epitou, lidè politik m tande ki vle pran woulib, m tande k ap monte konsèy sesi, konsèy sela, n ap pase pran yo tou wi si yo pa rete nan. N ap dechouke yo! N ap dechouke yo! N ap dechouke yo! N ap dechouke yo! N ap dechouke nèg bouk yo! Ebyen, n ap di tout moun, avan 17, avan 17 oktòb, nou k ap mennen batay la, ansanm avèk lòt kanmarad ki nan lòt depatman yo, nou pral prezante konsèy prezidansyèl oubyen konsèy deta a bay nasyon an. Paske nou menm, nou gentan gen yon plan pou tout bagay sa yo. Pèp ayisyen, m ap di nou, se lavni nou, lavni nou, lavni pitit nou, lavni nou menm, fanmiy nou ki an danje. Pa kite yon gwoup vwayou ki soti lòt kote yo vin pran peyi nou. Pa kite yon premye minis vakabon pran desten nou. Nou wè sa y ap fè nou? Yo vini pye atè nan peyi a. Yo vini avèk pantalon chire nan peyi a. Yo mete bank, yo ranmase lajan nan men nou. Avèk lajan nou, y achte bato diri, y achte bato pwa pou yo vin kraze nou. Y achte siman. Alòske nou menm, yo pa ban nou dwa pou n enpòte nan peyi a. Yo pran kredi a pou yo. Yo pran dola pou yo. Jodi a, je nou kale. Gade je nou, papa. Je a kale konsa. Gade je tout moun ki la. Se vre yo nan mizè, men yo konprann sa y ap fè yo a wi. Yo konprann wi. E m ap ba mesye bank yo, m ap ba mesye bank yo yon konsèy. Mesye bank yo, nou gentan fè lajan. Mesye bank yo, nou gentan fè dipwen sou nou. Ebyen mesye bank yo, lefèke pèp la dekouvri sekrè yo, silteplè, lache bagay la. Lache l! Si n pa lache l, n ap pèdi, n ap.